Hello, hello, bonswa, bonjou, depandaman de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a la, se pandan ke mwen lan yon bibliyotèk, nan zòn kote m rete a, nan Georgia, Atlanta, mwen twouve ke pa gen anyen ki enposib nan ti bibliyotèk sa, ke nou menm an Ayiti, Leta ayisyen pa ta ka fè, e pou chak komin yo ta gen omwen youn ou de konsa. Ok, la n ap gade la, jan yo mete bèl òdinatè pou moun yo ki gen entènèt avèk wo debi, ou kapab fè nenpòt sa w vle ladan l. Ou kapab ale, ou fè nenpòt rechèch jan w vle. Timoun ki nan inivèsite, sa ki nan lekòl, reto, filo, lè yo ba yo fè rechèch pou yo fè ekspoze. M sonje lè m te lekòl, m te konn al fè sa. M sonje lè m te rete Fontamara, m te gen yon bibliyotèk ki te rele Etwal Filant, m pa kwè bagay sa yo la toujou. E nou te konn al fè ti rechèch, ou konprann, epi pou nou kapab prepare ekspoze, prepare lè lòt elèv parèy nou pral ban nou, ki pral poze nou kesyon pou nou kapab jwenn repons pou nou ba yo. Donk sa vin fè ke sijè sa ke yo ba w fè a, ou vin sanse metrize l, e ke se yon bagay ou p ap janm bliye nan lavi w, piske sa pral make w. Donk se ansanm de ti bagay sa yo ki kreye yon kominote. Donk mwen menm lè m rive anndan bibliyotèk sa, m toujou al ladan l, men nan jou sa m reyalize vrèman fò m ta pataje l ansanm avèk nou. La se yon enpresyon nou te vin fè sou telefòn nou. Donk sa vle di ou gen tout posiblite pou fè sa yo. Si w bezwen fè enpresyon, epi w peye kèlke cents ki pa reprezante anyen, jis pou fè bibliyotèk la kontinye mache, swa pou yo peye anplwaye oubyen pou yo fè pwòpte. Bon, m pa kwè yo peye anplwaye sou sa, m panse se leta ki peye yo. Sa se kòmsi se yon bagay yo fè pou byen kominote a. Donk m gade la, ou konprann, tout moun ap, ou pa ka fè bri, tout moun ap fokis sou afè yo. Ou ka rilaks ou, gen sekirite, tout bagay. Donk sa se deyò a n ap sòti, w ap wè pakin, gen kote pou met machin ou nòmalman. Wè la, sa se deyò a n ap sòti la. E w ap gade wè machin polis la tou poze la, tou pakin la, e ke pa gen dezòd, epi sikilasyon ap pase, ap fèt deyò a nòmalman. An, tout moun, tout bagay byen poze, wè. M pa wè sa ki genyen la nou pa ka fè nan peyi nou. E te genyen yo, se pwoblèm sa m genyen, te genyen yo. Amwens ke yon ti moman, epi tout bagay vin vire tèt anba. Wè la, sa se yon vi jeneral ke m ap ban nou. Ok. Alò, n ap raple nou ke bibliyotèk sa li lan Riverdale Road, ki lan Atlanta, Georgia. State la se Georgia, vil la se Atlanta. E m ta di komin sa oubyen zòn sa rele College Park. Ok, ki lan College Park ki lan Atlanta, ok. Donk sa vle di sa se bibliyotèk yo fè pou zòn College Park la. Donk sa vle di plen lòt zòn, chak zòn yo gen bibliyotèk pa yo pou kominote ki ap viv ladan l lan. E ke lè w rive w jis fè yon kat, ou fè yon kat, ou pa peye pou kat la, epi sèlman lè w bezwen sèvis, ou kapab itilize kat la epi w peye kèlke cents pou yo fè l. Pa egzanp, si w bezwen enprime yon bagay, ou kapab fè l, oubyen kopi, whatever. Oubyen rechèch. Whatever sa vle. Ok, bye.